Bonjou, bonswa, fanatik show Ann Koze nou an. Jodi a se yon gran plèzi pou nou pou n retounen avèk ou sou plato NSP Haïti. Bonjour Fabi. Bonjour Kenlège. Bonjour Fabi. Bonjour Barbie. Bonjour Fabi. Bonjour Ellie. Salut Fabi. Sijè nou gen pou jodi a, m mèt di se yon konsèy li ye, li ap bon ni pou fi ni pou gason. Se kòman w ka reyaji fas avèk yon konsèy yon zanmi vin pote pou ou. L ap bon ni pou fi, ni pou gason. M santi m rejwi pou m al anbwase sijè sa a aprèmidi a. Medam, èske nou konnen gen de bagay ki konn rive nou, ki pa bon? Pafwa se nou ki konn koz sa. Kesyon sa bèl e li mande anpil refleksyon. Ok. Medam, gen de bagay yon zanmi konn vin di w ki bon. Li vrèman bon e ou pa ka ekate posiblite sa a. Men, pafwa tou, gen de konsèy yon zanmi konn vin ba ou, li kraze fwaye w konplètman. Lè ou pale de konsèy, tankou kisa? Ok. Egzanp, si m ta vin kote w, mwen di w, Kerlange, ou konnen fòk ou veye mari w avèk Stacy, paske yèswa m t al nan yon pwogram, mwen wè de moun sa yo k ap flirte. Kòman ou menm ou t ap reyaji avèk konsèy sa m vin ba ou a? Bon, mwen menm, m pa kache di w, Stacy t ap gen gwo pwoblèm avè m paske devan mari m, m pa jwe non. Oh, move nan sans sa madanm. Wi, oh. Devan mari m, m pa jwe cheri. Nou tande yo fanatik. Zanmi ann koze nou yo, nou tande sa Kerlange di? Devan mari l, li pa jwe. E ou menm Stacy, kòman ou t ap reyaji avèk konsèy sa m vin ba ou a? Pa egzanp, si m ta vin rele w, mwen di w, Stacy, ou konnen deyò a pa bon? Fòk ou veye mari w wi, paske tout bon yo gentan nan men mèt yo. Yèswa m te nan yon ti bal, mwen wè mari w k ap flirte avèk Kerlange. Aprè m fin di w sa, ou menm, kòman w ta sipoze reyaji avèk konsèy sa a oubyen sa m vin di w la? Kòman w wè w ta sipoze reyaji avèk sa m di w la? Bon mwen menm, sa t ap ban m anpil pwoblèm. Men, m pa t ap kouri al fè bri avèk mari m, paske m pa konnen si se pa manti zanmi an ap fè sou mari m. M t ap rele l, m pale avè l, pou m konnen èske se pa manti zanmi an fè. Wi, li gen danje ladan l. Paske gen fi ki konn ap itilize tout trik pou yo sedwi mari w, epi aprè pou lage nèg la nan men yo pou yo pran li. Ayayay. Lè sa a kounye a ou menm, ou vin ap regrèt, w ap wè e lè sa a, ou pral wè tout pawòl moun nan te konn ap ba w, tout e te manti yo te. E pa manti. Epi yo pran, yo pran nèt. Pale wi la pou medam yo. M santi m rejwenn mwen wi nan dyalòg sa yo. Sa yo fòk nou konnen yo. Wi fòk nou konnen yo paske si nou pa chèche konn bagay sa yo nou ka pèdi mari nou. Paske imajine w gen de bagay zanmi an konn vin di w vre, li sove relasyon w. Men tou gen de sa l di w, li pral mete w nan diskisyon, Bon, ann imajine w chak fwa yon zanmi vin di w yon bagay de mari w, ou kouri al fè diskisyon. Ou kite avèk mari w. Gade konbyen fwa w gen pou kite avèk mari w. Ou konprann? Sa vle di fòk nou reyaji byen fas avèk yon konsèy yon zanmi vin ba w sou mari w. E se pa sèl sou mari w. Sa a li bon ni pou gason an. Mwen menm medam, si yon moun ta vin di m li wè mari m avèk yon lòt fanm, sa ap ban m pwoblèm. L ap ban m pwoblèm paske se mari m. M pa t ap janm renmen wè l avèk yon lòt moun. Men, se pa pou otan m apral kouri fè yon diskisyon avè l. Paske mari m se zanmi m li ye tou. E fanatik nou yo, m ap tou pwofite pote konsèy sa pou nou. M ta renmen nou rantre l anndan tèt nou. Kèlkeswa tip de mari ke w ta gen, kèlkeswa, kèlkeswa tip de mari ke w ta genyen an, li sipoze zanmi w. Nou sipoze zanmi. Pou m retounen medam. Lè moun nan vin di m li wè mari m nan, m ap swiv atitid mari m nan anndan kay la. E lè m fin swiv atitid li, m wè kòman l ye, epi m pral pale avèk li. Men fason m pral pale avèk li a, se pa nan diskisyon. Se pa nan diskisyon. Fò w toujou pran prekosyon sa a. Pou pa kite tansyon sa moun nan vin di w la moute w epi w rive, oh wi, apa entèl di m, li te wè w, blablabla. Ou li te wè w nan bal, ou te sesi, nan. Se pou sou li, paske li menm, li fè l, li gentan santi l gon pwoblèm. Paske li pa konnen si w pa pral konnen. Ou konprann? Li pa konnen si w pa pral konnen li te nan bal avèk yon fi. Men ou menm ou gon fason pou ou ramne l a la rezon. Epi ou pral wè fason ou pral pale avèk li a, cool. Ala chanay. Chaje. Fanatik show Ann Koze yo. Nou tande tout sa Lovely sot di la. Nou gon sèl ti sèvis nou pral rann show sa. Kòmante. Nou tande m byen? Nou pral kòmante pou nou di èske nou dakò. E Lovely sot ba nou yon ti konsèy la, nou pral kòmante toujou pou n di èske nou dakò avèk konsèy sa Lovely ba nou oubyen èske nou pran konsèy sa Lovely ba nou. Hey. Sa w gen w ap ri konsa, Kenanj? Sa k bon pou ou konsa? Se ti konsèy Lovely a wi pitit ki fè m ap ri konsa paske m konnen mesye yo tèlman grenn senk deyò a. Ah bon? Bon, daprè mwen menm mèdam, pou karaktè sa nou vle fè m konprann nan, fas ak yon tèl sitiyasyon ensi, li obligatwa pou toulède sèks yo. Men sa nan kran nou. Tande sa m pral di nou an la byen fan mwen yo. Paske fidelite se pi gwo prèv damou nou bezwen anndan yon relasyon. E sa n pa ta konprann. Ayayay humm. Gen anpil koup ki pa konsa. Mwen menm, daprè analiz mwen fè, majorite fwaye pa gen plant sa lakay yo. Antouka, m dakò Elmina. Men, m dakò a Lovely plis a 70 pousan. Oh, men sa w fè a rès 30 pousan an? M kenbe 30 pousan an pou nèg ki smat yo avèk tout sa k match yo. Donk, ou vle fè m santi zanmi yon nèg p ap fè l ba w verite? Ou mèt zanmi mari w jan w te ka zanmi l. E pa tout verite n ap ba yo. Ah bon? M pa t konn sa non. Kounya w konnen. Stacy ap pale wi la. Bon. Daprè mwen menm, li pa bon nan oken ka. Sa m pral di a, l ap bon ni pou fi ni pou gason. Li pa bon nan oken ka pou lè yon moun vin rele w, li di w ke li wè mari w oubyen madanm ou nan yon pozisyon ki dwòl, pou kouri al fè diskisyon avèk li, swa mari w oubyen madanm ou. Paske pa bliye, chak zanmi gen enpòtans pa yo. Ou pa ka lage zanmi sa a paske l vin di w yon bagay ki pa bon sou mari w, e ou pa ka reyaji mal avèk mari w ni madanm ou tou. Sa vle di fòk ou gen matirite pou w jere 2 moun sa yo. Paske pa bliye, gen anpil bagay yon zanmi konn di w, ou pa t janm wè l, li sove w nan relasyon an. Men li pi fò, w ap jwenn zanmi an konn vin di w bagay, se pou l ka brize relasyon an. Pafwa gen de zanmi gason, gason an konn genyen, li vin rele l, li di l li wè madanm li yon kote ki dwòl. Wi, li vin rele w, li di w li wè madanm ou yon kote ki dwòl, men se pa pou rezon pou kouri al fè bri, al fè diskisyon avèk madanm ou, kòmsi sa zanmi an vin di w la se vrè. Fòk ou koze ak madanm ou, poze l kesyon, pale avè l, oubyen ou gen dwa pa al pale avè l touswit, ou ka swiv atitid madanm ou. Sa zanmi an di w la, si l vrè w ap wè l sou atitid madanm ou. Sa pi fò. Se sa k fè m di nou, nou sipoze gen matirite, nou menm fanatik Ann Koze yo, nou sipoze gen matirite lakay nou pou nou jere mari nou. Pa bliye ou menm, mari w se mari w. Pa kite pyès moun vin kraze relasyon w avèk mari w. Ou menm tou, pa bliye, madanm ou se madanm ou. Pa kite pyès moun vin kraze relasyon w avèk madanm ou. Hi guys! Ici Lovely pa bliye abòne, kòmante, like, pataje. Se sèl fason ou ka kontribye nan avansman show a. Ou menm ki gen fanmi, zanmi, pa neglije pataje yo ansanm avèk yo. Konsa wap moutre nou ou renmen show a e nap toujou pote plis bagay pou ou, plis sijè, plis konsèy. M renmen nou anpil e tout manb show Ann Koze renmen nou. Bye bye!